Si ta toutfwa ta gen youn nan nou, nou ta fè yon pitit, swa papa oubyen manman ta abandone l nan nou. Si se kouche ou ka mache kouche pou fè edikasyon l, kouche ak moun. Pou leve l. Mete l lekòl gwo kote. Ba l relasyon. Si ta gen yon jèn fi la, ta gen yon nèg ki ta abandone yon pitit. Mache kouche ak tout moun ki nan peyi a pou fè edikasyon l. Si w pa ta ka jwenn travay. Epi mete l nan lekòl gwo kote. Al chache direktè ki gen non. Ofri yo kò w pou fè edikasyon l. Paske demen l ap sèvi yon bagay. M te di sa m ap di a pral deranje moun. M te di sa m ap di a ap deranje anpil moun. M di l e pou tout moun ka deranje k fè m di l. E m ap di sa se yon leson moral. E pou gen pouvwa, pou gen lajan, fòk ou gen konesans. M pa swete yon fi la ta vin plenyen la pou ka al kot Jezi. Mande Jezi pou l fè yon mirak pou ou. Men pandan w ap tann mirak Jezi a, si 10 an pase l pa fè l, pitit ou a pa ka ret chita la pou pa mete l lekòl. E Jezi p ap vini rapid jan w panse a. Pase ou pa pi dwat pase tout moun ki egziste. E m te di m pral di pawòl k ap deranje moun. E ou pral tande tout moun pral pale, men sa Mackenson voye fidèl yo al fè. M pran responsablite. J'assume ma responsabilité. E m te di m ap di l. Wi, m kanpe dèyè sa m di a. Mwen mande tout moun ki la ki gen yon pitit fi, yon pitit gason. Si w pa ka peye lekòl la, si w li fè yon jan, abiye w byen fre, al renmen ak direktè a, renmen asansè a pou lekòl ane a ka peye. Al jwenn rektè inivèsite a, pale avè l, pase men nan tèt li, mete w byen anfòm. Esplike l dosye a. Ou pa t gen chans jwenn manman papa w te fè sa pou ou menm ou pa ka kite pitit ou a leve konsa la. Pale avè l, karese l, pase men nan tèt li, di dirèk, Wi direktè m vin kote w la. M gon pitit la pa gen papa l pa ka okipe l non direktè. Si m te konn kisa k t ap fè w plèzi dirèk, m t ap ofri w li dirèk. Nenpòt sa w santi k ap fè w plèzi, mande m li. Men m vle w ede m ak pitit la pou lekòl la peye. Pale avè l. Koze ak direktè. Lè w nan mizè w pa tann gason koze avè w, se ou k chache yon jan w koze ak nèg la. Paske w ap chache yon bagay, yon bagay ou bezwen. M konnen sa m ap di a la pral deranje lemonn. Yo pral di tande pawòl yon pastè ap di fidèl yo. M konn sa. Men m ap di nou sa jodi a. Yo p ap konprann sa m ap di a jodi a. Men yon jou, y ap konprann. Pa chita nan baz. Pa fè klan ak moun. Pa fè kolòn. Pa fè ekip ak moun pou non w pa site. E si toutfwa w ta anvi vòlè, pa vòlè ak moun.